Bonjou, bonswa, medam e mesye. Jodi a, nou nan Boston, 30 degre sou tout lavil, avèk Esther, qui nous a surpris ankò yè swa avèk yon dezyèm pèfòmans avèk Djapot. Esther pa pale souvan, men nou mete men sou li jodi a. Nou pral fè yon ti pale e nou swete li amikal. E Esther, mwen se Joseph, kòman w ye? M anfòm, e bon, mwen se Esther, kòm nou tout konnen deja. E m anfòm, m ap gade, n ap bouje, n ap travay. Trè byen. Esther, nou pa vrèman, mwen menm pèsonèlman, m pa vrèman gen anpil de Esther, paske Esther pa tèlman mete anpil bagay sou rezo yo, oubyen petèt m pa chèche. Esther nan Djapot mizik jodi a, men m panse ou gon pakou, ou gon kote ou kòmanse. Rapidman, fè yon ti pale nou de pakou, kote ou kòmanse, epi pou ou rive kote ou ye jodi a la avèk Djapot. Bon, e m kòmanse sirman nan background vocal. E bon, Ayiti, kanmenm mwen te leader, mwen te yon leader nan legliz. E vin antre isi, m panse a 14 an, 15 an, bagay konsa. E m vin antre nan background vocal. E de la otan, m fè yon pakèt background pou anpil jazz, anpil, you know, anpil atis, solo atis. E m panse apre yon tan, epi m vin, e pa bon, se pa sèlman mwen, apre yon tan, mwen menm tou mwen deside, e pou m panse ke se yon lead singer ke mwen ye, mwen deside pou m pran rejwenn plas mwen. E answit, lòt moun ki t ap gade tou, ki wè potansyalite an, ki di ke, bon, yo ta plis renmen wè m devan ke wè m dèyè. Men Esther ki la a, batay anpil. E m ap batay anpil. Mwen fè de mizik deja. Mwen fè, e mwen soti mizik. Mwen soti mizik avèk Lanmou a distans, a linèt. Mwen soti mizik pa m, mwen soti, m te ka di m soti 3 mizik pa m, e Kè m ap rache, e Pa vin gate jounen m, A nou de, e answit, kounye a m avèk Djapot, epi Konfizyon. M panse ke sa se pakou an e ki pli kou ke m ka pale de li. Paske si m ta kòmanse pran pakou pou m di kijan m fè tonbe, l ap pran twòp tan. But sa se sa ki pi kout lan ke mwen ka bay kounye a. Trè byen. Esther, li pa fasil pou yon fi emèje li nan sa nou rele etchanmay la, nan endistri mizikal ayisyèn nou an. Li pran anpil tan pou sa fèt. Esther Supri rantre, epi se hit sou hit, pratikman. Kijan sa te ye lè w ap antre? Kòman yo te resevwa w? E èske ki pi gwo difikilte w te rankontre pou te antre nan yon djaz tankou Djapot? Bon, pa t gen difikilte at all. Mwen pa t jwenn okenn difikilte. Paske nan moman, se lakay mwen m te ye nan moman an, epi se yon apèl mwen jwenn. Apèl lan, epi yo t ap chèche, Djapot, dayè, t ap chèche yon fi. Epi, bon, Wilfrid, se mwen, Konpa Event, e li rele m. M panse ke te gen anpil moun ki te deja kontakte, men mwen menm mwen te chwazi. Menm jan, se konsa bagay lan ye. Ou pa janm konn lè pa w lan ap rive. So, tout moun sa yo ki te gentan kontakte avan m, yo te gen dwa gentan di wi. Epi, bon, petèt ke m te ka pa nan Djapot jodi a. Men lefè ke yo te di non, e mwen menm lè yo vin kote m, m panse ke pou mwen menm sa se te dènye stop mwen. E paske m te di, bon, si sa pa mache, m panse ke se swa m stop oubyen m wè yon bagay ki pi, ki, wi. Men lè Djapot rele m, I mean, Wilfrid rele m, nou fè interview, nou fè meeting and everything, m tande mizik lan, Konfizyon. Se te, m te renmen, m te in love de moman ke m tande mizik lan. Epi m di, kèt, mizik sa ap hit, se yon hit li ye. Pedro t ap ri tou, Pedro di, ah, yes, m gentan konnen sa, and stuff like that. Men se pa t yon bagay, se pa yon bagay ki te difisil ditou. Se jis yon apèl, epi meeting fèt, e de la otan, m renmen sa k ap fèt lan, m believe nan pwojè a, epi m di, bon, m ap avanse ak Djapot. Esther, bèl prezans sou sèn, toujou souriyant. Esther gen vrèman yon metwonòm ki ekstrèmeman anraje, menm si gen yon ti feblès, ou pa wè sa, li gentan kouvri l. Tou sa di anpil bagay de ou. Men kite nou mande w, èske gen yon moun ki enfliyanse w? Èske w gen yon modèl depi w ap swiv tou piti pou jis kounye a? Pou m di w byen, modèl mwen, moun mwen te konn swiv, ok, se modèl mwen se kounye a li mouri, paix à son âme, e Whitney Houston. E sa se youn nan moun ke mwen vrèman renmen paske mwen te vrèman panche sou e mizik amerikèn nan. So se la m te panche m a yon epòk. E so Céline Dion, e jan de moun sa yo, se moun ke mwen menm, mwen tèlman te renmen, m panse ke ki te vrèman, vrèman, vrèman bon nan mizik. M panse ke mwen menm m te ka pran moun sa yo kòm yon modèl pou m swiv. E answit tou ke m aprann anpil de yo. Menm lè ke lè w antre nan mizik HMI lan, ayisyen an, ayisyèn nan, li un peu diferan, paske la kounya se kif kif. Se pa ti bagay R&B, se pa ti bagay slow, se kif kif, paske fò met granmoun sou ou, epi pou chante, ou konprann, fò ouvè gòj ou. Men m panse ke la, se moun sa yo mwen pran kòm modèl mwen. Esther, jiska prezan, èske w sonje yon pi bèl moman ou pase nan vi w avèk Djapot, de lè nou kòmanse vin yè swa, ou yon pi bèl moman, yon bagay ki grave nan memwa w? M panse jodi an, m panse jodi an, I mean, yè swa, avèk Djapot, mwen te satisfè. Mwen te satisfè. E bon, malgre m panse ke sa te ka plis, men mwen te satisfè. A la konkèt pou n konnen Esther pi byen, Esther, apa de mizik, èske gon lòt kote moun kapab jwenn Esther? Si se pa mizik la, èske gon lòt bagay Esther fè? Bon, non, Esther, wi, Esther fè mizik, m travay. Epi, mwen bay asirans, I mean, health insurance. Sa vle di, tout moun k ap gade, si w bezwen health insurance, Esther kapab ede w. E se pa sèl mizik lan. E answit, mwen gen own business mwen, mwen se yon entrepreneur, how you say it? Entrepreneur. E m ta pral di kòman se entrepreneur? Mwen se konsa. Se byen, se byen. Entrepreneur, so mwen se, mwen gen, I have my own business, ki se Bèl Talon. Mwen vann shoes online pou les filles. Wow. Ki non boutik la, yon jan moun ka Bèl Talon. Bèl Talon. Bèl Talon. So, e m panse ke à l'avenir, m ap gen pou gason. M gen, wi, but ki pa anpil, men à l'avenir, m panse ke m ap gen yon grande quantité pou les gars, epi tou, si w bezwen Esther, mwen la nan Instagram, @EstherOfficiel. Mwen nan Facebook Esther Supri, mwen nan TikTok Esther Supri, mwen nan Twitter Esther Supri. So ki vle di, depi w bezwen Esther, lan tout kote w ap jwenn li. Mwen nan YouTube Esther Supri, e m pa chanje non an. Mezanmi, follow yo, ann nou sipòte atis la, se kounya pou nou fè l. Wi, se pa lè m mouri. Se pa lè l mouri, ann nou sipòte atis la, ann al sou tout paj li yo, ankouraje l, travay li, tout sa. Esther, lè w se yon pèsonaj piblik, lè ou menm ou pa di moun yo sa yo dwe konnen, yo nòmal pou yo asime. Ou dakò? M ap gade w avèk Pedro k ap pèfòme sou sèn, gen yon koperasyon, gen yon bòn kowòdinasyon, nou zanmi, nou youn sipòte lòt. Apa de mizik, ou gen yon lòt relasyon avèk Pedro? Non, Pedro se yon moun ke mwen aprann konnen nan Djapot. E se yon moun ki drôle de caractère. M panse ke yon moun gen dwa di yo pa ka viv, m pa konnen, gen dwa di yo pa ka bagay avèk Pedro, oubyen m pa konnen sa y ap di devan. Men mwen menm, m panse ke Pedro se yon jèn ga e mwen kolabore avè l de mizik. E m panse ke m pa gen okenn, m pa gen anyen a repwoche pou mentnan. E, but, wi, nou gen relasyon de mizik. E sa tou, de mizik lan tou, sa vin fè nou zanmi. Paske lè w nan mizik avèk yon moun, sonje ke gen de zide k ap pase, gen dwa gen yon ide ki ap pase, se mwen l rele, gen dwa tou, gen dwa gen yon ide, se mwen menm ki, se mwen ki rele l. Epi, jis, you know, paske m gen dwa bezwen yon bagay, epi m di, hey, ban m yon ide de sa, ban m dat. Sa vin ke, vin fè nou rapwoche plis a lòt. Men wi, men notre relation, se de mizik. On ti kal de ou, m toujou renmen poze kesyon sa, pitit, mari, sè, frè, kisa nou ka konnen plis de ou ke nou poko konnen? Bon, e m pap, wi, m pap pale anpil non, men sa m ka di an gwo, e wi, mwen gen sè, m gen yon sè, m gen de frè, m se marasa avèk yon gason. Ou yon gwo enfòmasyon ke nou pa t konnen? Wi, gen anpil moun ki pa konn sa. Ke mwen se yon marasa, mwen gen yon jimo. E answit, rès yo m kite yo. Mèsi Esther, rès yo Esther kite yo, se yon dwa le plus entier. Li kite yo pou lavni. Li kite yo pou lavni. Se yon dwa le plus entier ke Esther gen. Esther, m panse ke nou menm Ayisyen ki nan sektè mizikal la, gen yon evènman ki make tout moun pandan ane sa, se la mort subite de Michael Benjamin. I'm sorry. I'm sorry. Li pa t ap bèl tou si nou pa pale de sa. Nou te ka poze anpil kesyon de sa, Esther. Men kite nou mande w de bagay de sa pou nou fini, pou nou fèmen chapit sa. Kisa ki enspire w de lanmò Mika? E dezyèmman, kisa ou aprann de lanmò Mika e ke ou panse ou kòmanse viv avè l depi apre lanmò a pou jis kounya? Bon, m ap kòmanse a dezyèm kesyon an. E sa m aprann se ke lè w ap fè yon bagay, fè l ou fini. E si w vle fè yon bagay, fè l byen. Paske menm lè moun pa renmen l, menm lè moun renmen l, fè l. Paske vrèman se apre lanmò Mika, m ap wè Mika te gran. Mika te vrèman koni e te gen anpil moun tou ki te renmen Mika. E mwen remake ke nan biznis nou an, ou jwenn anpil love lè w pa la, paske mwen wè sa nan Mika. Men ke mwen konprann tou paske an menm tan, mwen ka wè tout love, tout lanmou ki te gen pou Mika. Paske ou te, Mika te gen dwa tonbe sibitman, epi wi, ok, tout moun konprann sa, e yo pale de sa, epi sa ale. Men se kontinite an ki vin fè m wè, m di, waw, Mika te gran. Konprann? Se yon, bon, Mika tou se yon moun ki vrèman janti. M pale avè l, mwen rankontre avè l plizyè fwa. Lè m al chante, e nou pale. Konprann? Se yon moun ki toujou souriyan, toujou renmen fè foto tou. So, m panse sa make anpil. Sa make anpil. So, therefore, lè w bezwen fè yon bagay, ou jis fè l, ou fini. Se pa, ou pa care pou moun ki bò kote w, moun ki devan w, moun ki dèyè w. You do what you gotta do. Paske lè w panse moun p ap gade w, moun ap gade w. Prefere w fè l, ou poko wè rezilta. Paske toutotan w ap fè, konnen ke kanmenm ou gen pou wè devan. Se lè ou pa deside fè oubyen lè w stop, ou konprann, paske toutotan ou poko stop, ou gen pou akonpli kanmenm. Men depi w stop, se la a ou echwe. Ou konprann? So, m panse ke, bon, se kanmenm, se te yon bagay trajik. E lè m aprann de lanmò Benjamin, se vrèman di. Paske tou resamman, ou wè moun nan avè w, w ap chante, ou konprann, nan fèt li la, epi sibitman konsa, epi apre yon pèfòmans, li ale, men m panse ke nan moman l ale an tou, m panse se nan moman sa petèt ke l te vle ale. E m panse ke li dakò a sa tou, m pa konnen paske nan moman an, se te nan moman travay li. Nan sa l renmen, li mouri nan pye travay li. So, tout moun gon fason yo prale. Petèt ke sa se fason pa l la. Esther, nou te ka pale anpil, nou gen anpil kesyon nou te ka mande w, men ban nou fini pou n di w yon bilan avèk Djapot pandan ane 2022 a, e ki pwochen pwojè Djapot pou ane 2023? Bon, m panse ke sa a m kite la Pedro, men gen anpil bagay. Gen anpil bagay e k ap travay. M panse gen albòm k ap travay. Bon, e pa k ap travay non, ki gentan fini, men akoz de sitiyasyon peyi an, peyi nou, gen bagay, ou konprann, e nou pa ka jis deside paske tout bagay gen yon mach a swiv. Dèfwa, m panse n ap travay e tout moun ret branche. E nou deja konnen atis lan Esther e Pedro, so nou gen bagay n ap travay, n ap vini. Trè byen. Esther, pou nou fini, nou sou radyo Enèji nan Boston, se yon radyo kominotè k ap sèvi kominote a. Yon ti mo pou moun ki poko swiv radyo a e yon mesaj dankourajman pou ekip la, se kisa l t ap ye? Bon, m panse kontinye travay e sitou m ap di bòn kontinite e kontinye travay Radyo Enèji, e m panse se pa la sèlman n ap rete paske m konnen anpil moun ap tande nou, de plis ke n ap fè, se de plis ke moun ap konnen nou. So, pa dekouraje, rete la e pou tout moun ki vle fè yon bagay ou vle fè, kontinye fè l, pa dekouraje, rete la. Nenpòt sa yo di w, don't worry, depi w vle sa, rete la. Epi m vle di tout moun Boston mèsi paske m gen anpil fanatik Boston. Tout medam mwen yo, tout mesye m yo, so m vle di nou mèsi jan nou te resevwa Esther nan Boston e resevwa Djapot e nan Boston, se te vrèman, vrèman superb. So, love you guys. Nou deja konnen Boston se pou Esther li ye, m ap la anytime. One phone call and I'm here. Thank you. Esther, ou te sou Radio Énergie, ou t ap swiv avèk nou Esther Surpris ki nous a surpris ankò yè swa avèk yon bèl pèfòmans nan Boston. Se te yon plezi, Esther, pou nou te pale e nou kontan wè w ankò nan Boston. E nou swete w bon retou. E kòm dabitid, nou renmen w, nou renmen sa w ap fè nan kilti nou. Mèsi. Mèsi. Oh, fò m di mèsi avèk Emergency Konpa pou yo pa tiye m paske sa a, m pa vle mouri, ok? Boston, m pa vle pou yo lage Boston. So, m gen dwa pa ka rantre bò isi a ankò, ou konprann? So, Emergency Konpa, mèsi. Lucky Laspick, e nèg yo, Pelèj, mèsi anpil. Mèsi, mèsi. Mwen vrèman apresye retou ke nou fè e djapot nou fè e ke djapot te la yè swa. So, mèsi tout moun e mèsi Boston. Mwah, love you guys. À la prochaine. C'était Joseph avec Esther Supri. À la prochaine. Bye.